Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann nan ki lè nan pral gade ti videyo sa. Jodi a mwen vini avèk yon nouvèl resèt pou nou ki pral ede nou ankò konbat sik, to sik nan san nou. Videyo sa se pou moun ki dyabetik, ke se swa dyabetik tip 1 oubyen tip 2. Gwayav, nou tout nou konnen gwayav. Gwayav se meyè fwi pou w manje. Ou kapab manje 2 gwayav pa jou. Konsa tou ou kapab fè te avèk fèy gwayav la. Kòman w ap fè li? Ou gen dwa mete yon ti dlo cho. Kou dlo a fin cho, ou pran l, ou vide l nan yon tas, ou pran 5 fèy gwayav ke w byen lave, ou mete ladan l, ou kouvri l. Apre 10 minit, ou kapab bwè l. Konsa tou, ou kapab mete 5 a 6 fèy gwayav bouyi. Kou l fin bouyi, ou kite l yon ti jan tyèd. Ou bwè l 2 fwa pa jou. Nou kapab di m ke gwayav la kapab fè w konstipe, kapab ba w difikilte pou ale a la sèl, men se yon tretman ki trè efikas nan koze sik, dyabetik. Manje gwayav la. Li preferab pou w manje l ke w fè ji avè l. Manje gwayav la, manje po gwayav la, manje grenn gwayav la. Ou kapab manje jiska 2 gwayav pa jou. Pòm, manje pòm. Lè w leve le maten, manje yon pòm. Ou manje yon pòm, l ap ede w konbat to sik ki nan san w. E sitou fè anpil egzèsis. Moun ki dyabetik dwe fè anpil spò, mezanmi. Spò la li enpòtan. M pa voye w al leve altè, men mache, mache rapid pou yon 10, 15 minit ou 30 minit, mache rapid, e pa mache a peti pa, mache rapid. Fè tou lakay ou. Chache yon kote, si w gen yon pak, yon plas, fè tou plas la, men pandan w ap mache rapid. Fè spò mezanmi. Pa bliye.